Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou sou channel Matilda Lorone pou yon nouvo, nouvo videyo. Jan nou ka wè nan tit lan, videyo jodi a, m pral pale nou de reyalite lavi lè w ale nan peyi etranje. Sa anpil moun panse avèk reyalite a, se de bagay diferan. Gen anpil moun panse lè w ale nan peyi etranje, oubyen avan w al nan peyi etranje tou, gen anpil bagay ke ou panse e lè w rive ou wè se pa vre ditou, ditou, ditou. Donk, jodi a m di konsa ke m wè se yon sijè ki trè, ki trè enteresan pou m pale nou de reyalite lavi an lè w fin ale nan peyi etranje. Avan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la and sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya e kounya la menm, nou pap regrèt e m garanti nou sa, nou pap regrèt. M ap tounen, m ap kite nou avèk entwodiksyon an e m ap tounen aprè. Ok! Ok, nou tounen back aprè entwodiksyon an. Premye bagay m te vle pale, paske gen anpil bagay, sa k fè m vin pran sijè sa a, men m ap fè pati 1 e apre sa m ap fè pati 2 an. Paske gen anpil, anpil, anpil bagay m p ap ka fè l nan yon sèl videyo akoz ke m pa vle videyo a twò long. M deside fè l pati 1 epi pati 2. Ka menm gen pati 3 tou. M poko konnen, men sa se pati 1 an. Gen anpil bagay, mwen menm pèsonèlman, avan m t al nan peyi etranje, gen anpil bagay m te panse, e lè m rive, m wè se trè diferan de sa m panse a. Trè, trè diferan de sa m te panse a. E m panse sa rive anpil moun tou ke avan w ale, gen anpil bagay ki nan tèt ou, lè w rive w fè, oh, m pa t panse sa non, m pa t panse sa non, m pa t panse konsa m ta pral viv non. Gen anpil bagay se konsa l ye. Se sa k fè, m di ke m wè l enpòtan pou m vin pale de sa, pou m vin pale de sa ou panse avèk sa ou al wè nan peyi etranje a. M pral pale de tout reyalite ki genyen nan peyi etranje. Sa se pati 1 an, paske m pa vle fè videyo a twò long, m fè pati 1, ap gen pati 2, aprè pati 2 a, m ap konnen si ap gen pati 3 oubyen si p ap genyen. Premye pwen m pral pran an, se o nivo de kilti peyi an. Lè w kite peyi w, ou kite l, ou kite l, lè w kite peyi w w al nan lòt, nan nenpòt lòt peyi ou ale an, ap gon kilti diferan. Se pa menm kilti la yo genyen. Gon lòt kilti. Gen de bagay fò w adapte w avè yo. Gen, nan kilti la, gen anpil bagay ki antre nan kilti la. Men m pa pral detaye l, m pa pral detaye l, men ou sipoze adapte w avèk kilti lòt peyi a. Pa di ke nan peyi w te konn fè si, nan peyi w te konn fè sa, epi lè w rive, kounye a ou pral difisil kounye a pou adapte w avèk kilti peyi sa. Ou pral trè difisil. Ou pral panse ke lè m ale, like, l ap fasil pou mwen m adapte m. Li pa fasil pou ou adapte w avèk kilti lòt peyi a. Paske nòmalman gen anpil bagay, gen anpil, anpil, anpil bagay ki pral diferan. Pa egzanp, m sonje, lè mwen te Turquie, lè mwen te Turquie, ou pa t ka fè, Konya, pi presizeman Konya, paske moun Istanbul, se pa tout kote Istanbul ki te konsa. Nou konn lè m Ayiti, ou mete mizik ou byen fò, byen fò, ou ka tande l nenpòt jan w vle, pa gen vwazinaj k ap vin kote w, pa gen moun k ap vin di w pa desann mizik ou. Pa kont, lè w rive Turquie, li vrèman diferan. Bagay sa yo, li kapab deranje w, ou kapab pa alèz, men piske nan peyi an w ap viv, ou sipoze asepte, ou sipoze adapte w avèk peyi an. Donk, ou pa ka ouvè mizik ou, depi ou ouvè mizik ou fò, ou pa menm bezwen fò, depi moun nan jis annik tande yon ti kal nan mizik la sèlman, li rele polis pou ou, polis vin lakay ou, kareman. So, se de bagay kòmsi ou konn fè nan peyi w e ke lè w rive nan lòt peyi a, ou wè li ou pa ka fè l, li gen dwa deranje w, sa gen dwa ba w pwoblèm, men ou oblije asepte l. Paske sa se kilti peyi an e ou oblije asepte sa. Dezyèm bagay la, se o nivo de relijyon peyi an. Nou konnen Ayiti se peyi krisyanis li ye, ou ka rive nan yon peyi ki pa krisyanis, ou sipoze adapte w. Lè m di adapte, se pa al nan relijyon peyi an, non. Adapte w avèk fason ke relijyon an ye a. De mèm ke Ayiti se krisyanism, Turquie se islamik. Donk, si yo se mizilman, mizilman yo gen anpil bagay ke yo pa ka, yo pa renmen lè w fè. Ou menm, ou pa kretyen, ou pa mizilman, men lefèt ke ou nan yon peyi ki mizilman, ou oblije pa fè yo, ou oblije asepte avèk sa yo pa asepte fè yo. Pou m retounen sou menm pwen, e premye pwen an, kote ke lè w nan peyi an, ou pa sipoze, yo pa dakò fè bri. Kounye a, yo pa asepte w fè bri. Pwen sa antre nan menm bagay relijyon an tou, paske mizilman yo, yo pa asepte bri, yo pa renmen lè w ap fè bri, ou nan kay, yo toujou di w depi w ap fè bri nan kay la, Allah p ap vizite w. Nou konnen Dye yo a rele Allah, yo di Allah p ap vizite w, se sa k fè yo pa renmen bri, se sa k fè yo pa renmen nenpòt ti mizik w ap fè, ou pa sipoze fè l fò. Bon, ou ka fè l piti, m sonje 31 desanm, e ane dènyè, on ti mizik n ap fè tou piti, pa menm anpil, yo gentan, a 31 desanm nan, minwi, 1è di maten, polis vin lakay la kareman. Paske yo pa asepte bri an. Yo di konsa ke lè w ap fè bri, Allah p ap vizite w. Ou konnen tou nan mizilman nan, moske a, moske, e legliz yo a, pa legliz, pa nou an rele legliz, men yo menm se moske yo genyen, li sone 5 fwa nan jounen an. 5 fwa, se pa jis klòch la sonnen non. 5 fwa a se yon bagay, se chante bagay la ap chante anpil byen fò nan tèt ou, sa konn, sa ka deranje w, sa ka, ou ka, depi w tande l ou gen dwa nève, paske ou gen dwa fè afè w epi bagay la ap sone byen fò nan zòrèy ou. So li ka deranje w, men ou oblije asepte l paske ou pa nan peyi w. Ou sipoze asepte l paske ou pa nan peyi w. Ou sipoze konnen l ap sone 5 fwa nan jounen an. M pa sonje lè yo, men m konnen l sone a midi, 4 è, dènye lè lan e 7 è. Ok, m kwè l sone a 4 è di maten, dezyèm nan m kwè l sone a 8 è, apre sa l sone a midi, apre sa l sone a 4 è ankò, epi sone a 8 è. Li sone chak 4 è tan nan jounen an. Li sone chak 4 è tan epi 5 fwa. 4 è di maten w nan kabann ou, epi w ap dòmi dòmi w, epi li leve w. Bagay la chante byen fò, m bliye kisa, m pa konn sa l konn di a, men m kwè se an arab sa ap di a ye. L ap chante l pou yon bann tan ap chante byen fò nan zòrèy ou, ou oblije asepte l paske w pa nan peyi w. Ou oblije asepte l, e 4 è di maten w nan kabann ou, epi bagay la leve w nan kabann ou. W ap fè kòlè, ou pa, e sèl kòlè w ka fè, ou pa ka fè anyen ankò paske ou pa nan peyi w. Ok, twazyèm pwen an, se o nivo de alimantasyon. Twazyèm pwen an, se o nivo de alimantasyon an. Pwen sa a, se bagay ki te pi difisil pou mwen. Mwen menm pèsonèlman, e bagay ki te pi difisil. Pa pi difisil pou mwen, se youn nan bagay ki te pi difisil pou mwen. Se te alimantasyon an. Lè w rive nan yon peyi, nan yon peyi etranje, ok, èske m ka, m pa konnen pou peyi ki an Amerik yo. Paske gen anpil peyi ki an Amerik, yo gen prèske menm bagay avèk Ayiti. Lè m di prèske menm bagay, prèske menm engredyan, menm bagay, menm fwi, prèske menm bagay sa yo gen avèk Ayiti. Men, pa rapò avèk peyi ki an Ewop, avèk peyi ki an Azi yo, trè diferan. Li trè diferan. Gen anpil bagay ou p ap jwenn. Premye bagay mwen menm ki te fè m mal, lè m wè m pa ka jwenn li fasil, se te bannann. Bannann miske, nenpòt bannann nan ou pa ka jwenn li. Ou pa ka jwenn li ditou, ditou, ditou. Mwen, m renmen bannann fri, m pa ka fè bannann fri paske m pa jwenn bannann fri. M pa ka jwenn bannann pou m fè bannann fri. Lè konsa m moute Istanboul, ou jwenn li Istanboul sèlman, epi yo jwenn li byen chè, paske se Afrikèn yo ki ap vann li. Se Afrikèn yo ki soti nan peyi yo avè l, ki antre. Gen bannann, gen pwa nwa, gen diri, tankou diri chela nou konn manje Ayiti a, bagay sa yo pa fasil. Se nan men Afrikèn yo w ap jwenn yo. Lè konsa nou konn moute Istanboul, ou achte yo, epi ou tounen Konya avè yo. Moun ki Istanboul yo, li pa difisil pou yo. Men moun ki Konya yo, l on jan difisil, paske se ale w pral, se avyon w ap pran pou ale Istanboul pou vini avè yo Konya. Men moun ki Istanboul yo, li p ap difisil pou yo paske yo jwenn li, menm si yo jwenn li pi chè ke tout lòt pwodui ki genyen an Turquie yo. Donk, se pa sèlman bannann, pa sèlman pwa nwa non. Tankou mwen sa m pa t janm jwenn Turquie, e pa genyen l Turquie ditou, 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 ditou ankò, se militon. Nou konn militon, nou konn militon bagay yo fè legim yo, bagay yo fè legim, lè w ap met nan legim yo, itilize koujèt pou li, yo menm. Yo itilize koujèt, yo rele l an turc, yo di kabak, se li menm yo itilize pou militon. Men pandan m rive isit lan, mwen pa t jwenn li, men pandan moman sa la, m jwenn li. M wè l pandan moman sa a, men m pa t janm wè l. M pa t janm wè l ditou. Donk se te bagay ou wè abitye avè mwen, te difisil pou mwen pou m te retire militon pou m ap pran koujèt. Gen anpil manje, pa sèlman sa. Gen anpil manje, m pa jwenn kosòl. Gen anpil bagay. M renmen ke bay n kachiman, m pa jwenn kosòl. Sa m pa jwenn ankò. An Turquie, m pa t konn jwenn papay. Men la, m jwenn papay lan. Gen anpil bagay ou pral oblije retire, dezabitye avè yo lè w ap fè manje pou w pran lòt bagay. Nan epis yo, e pa nan epis tankou pwawo, lay. Toujou gen pwawo, toujou gen lay. Lòt ti epis tankou ti poud bagay sa yo, ou pral oblije dezabitye tèt ou avèk enpe pou w jwenn, pou w sèvi avèk lòt sa peyi an gen ladan l yo. Epi manje peyi an tou, ou sipoze abitye avèk manje peyi an. Menm si ou wè yo pa bon, paske jan w fè, jan manje ayisyen yo bon an, mwen menm m pa jije ke manje etranje yo bon konsa. Paske bon, kòm se abitye nou abitye avèk manje nou, n ap toujou wè l konsa, men ou sipoze abitye kanmenm avèk kèk manje peyi etranje a. Donk alimantasyon an se yon bagay ki pral difisil pou ou, ou pral chanje alimantasyon, anpil bagay ap chanje pou ou. Katriyèm, non, twazyèm, katriyèm bagay lan, se o nivo de klima peyi a. O nivo de klima peyi an, se difisil. Li difisil anpil. De menm tou, m pa konnen pou peyi tankou yon moun ki ale Sendomeng, Sendomeng gen menm klima avèk Ayiti, m kwè, Kiba, menm klima avèk Ayiti, li pa difisil. Men se lè w al nan yon peyi ki gen fredi, yon peyi ki gen nèj, se lè sa l difisil pou ou. Wè, m garanti nou sa, fredi n ap pran Ayiti pa fredi. Sa pa fredi. Sa, bon, si m gen enpresyon si m al Ayiti an desanm, an desanm sonje m te Ayiti, se te gwo, gwo manto m ap met sou mwen paske l fè frèt. Si m ale kounye a, m gen enpresyon se dekòlte m ap mache. Tout moun ap mete bagay manch long sou yo, mwen m ap mache dekòlte si m ale an desanm an Ayiti. Sa yo pa fredi. Ou pral gen de moman fredi, ou pa t abitye avèk moman an. Ou wè lè w fèk al nan yon peyi ki gen fredi, nan moman tout moun te mèt wè l pa gen fredi, pa egzanp si w al an avril, tout moun mèt te wè fredi fini paske yo te gentan fin pase etap fredi an, yo pral antre nan etap chalè an, tout moun mèt wè pa gen fredi, ou menm w ap tèlman wè gen fredi, anfen. W ap wè fè frèt anpil paske w pa abitye a klima a. Ou pral tonbe nan mwens konbyen degre, ou pral tonbe nan 4, nan 0, ou pa abitye a bagay sa yo. So, ou sipoze adapte w avèk klima a. Katriyèm bagay la ankò, oh, m pa nan katriyèm non. Senkyèm bagay lan, se difikilte avèk nouvèl lang etranjè lan. Ou pral difisil pou adapte w avèk lang lan. Li pa fasil ditou, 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 ditou pou yon moun adapte l avèk lang lan. Li pa fasil. Li pa fasil ditou. Mwen, m pa t panse a sa, like, m prale, depi m t ap sot Ayiti pou m al yon lòt kote, m te di, ah, lè mwen rive m ap pale lang lan byen rapid, byen rapid. W ap pale l wi, w ap pale lang lan. Men pa, ou p ap pale l byen rapid vre, jan w panse w pral pale l byen rapid la. Paske, ann di ke gen de lang ki pa gen menm alfabè avèk alfabè fransè a. Se la l difisil la. Pa egzanp, w al Sendomeng, l ap fasil pou w pale espanyòl. W ale nan yon peyi ki pale angle, l ap fasil pou ou. Men lè w al nan yon peyi ki pale tik, w al nan yon peyi ki pale koreyen, w al nan yon peyi ki pale ki lang ankò, chinwa, w al nan yon peyi ki pale ris. Bon, lè m di m al nan yon peyi ki pale ris. Risi, chinwa, Chin. Li pa difisil, li pa fasil, m ap di l pa difisil. Li pa fasil, timoun. Ale nan yon peyi ki pale yon lòt lang, ki pa gen menm alfabè avèk alfabè w lan, li pa fasil. Tik lan, li gen menm alfabè a, men se pa tout ki menm bagay. Majorite genyen nan fransè, men genyen tou k pa genyen nan fransè. E ke pwononsyasyon an diferan. Menm non an, lè y ap site non an, li diferan de sa ou menm ou konnen jan non an ye a, an fransè a, oubyen an kreyòl la. Li pa fasil ditou pou abitye w avèk lang etranjè. Like mwen lè m prale, m te ka di a l ap fasil pou mwen, pa gen anyen k ap ban m pwoblèm, bagay. Katriyèm bagay lan, li pral difisil pou ou. Senkyèm bagay la, tèt mwen genlè pa la non. Tèt mwen genlè pa la. Senkyèm bagay lan, se ke, èske se senkyèm oubyen sizyèm? M pa sonje ki bò m te ye non. M pa sonje ki bò m te ye. Men, pa rapò avèk kòb w ap touche nan yon peyi, gen anpil moun ki panse ke depi w fin touche kòb lan, ou tou sere kòb lan la. Ki diferan. Ayiti pa egzanp, m pa wè kijan pou m di sa. Ayiti pa egzanp, le pli souvan yon moun gen dwa peye kay lan pa ane, ou gen dwa fin bay yon kay, si w nan lokasyon. Majorite moun Ayiti pa nan lokasyon. Men si w nan lokasyon, le pli souvan se pa ane ou peye, e ke w konnen kouran Ayiti pa vrèman gen kouran, ki ve di ke se pa chak 3, se w ap gen peye pou peye kouran egzakteman. Nòmalman chak mwa, nòmalman chak mwa w gen pou peye dlo, l pa konsa. Men peyi, lè w nan peyi etranje a, ou fin touche kòb la pou 1, w ap bay yon pati pou chak mwa regilyèman fò w peye kay, chak mwa regilyèman fò w peye dlo, chak mwa regilyèman fò w peye entènèt. E Entènèt la, ou gen dwa pa gen entènèt nan kay la, e chak mwa regilyèman, ou gen telefòn nan, bil telefòn nan pou peye. Donk, jan w fè kòb la, wè Ayiti, nan sans sa Ayiti yon jan diferan. Paske w te ka panse, a, m pral rive nan peyi etranje, gade se kòb m pral met la. Tout kòb ou fè w mete l la. Non, se pa konsa menm. Depi w fin fè kòb la, li tou pase. Jan kòb la fèt la, konsa kòb la pase. W ap fè ekonomi, wi, w ap fè ekonomi. Men li diferan de Ayiti, kote ke Ayiti, ou pa nan peye dlo chak mwa regilyèman, ou pa nan peye kouran regilyèman. Ou sipoze peye yo, men le fè ke yo pa ba ou l, ou p ap peye l, paske yo pa ba ou l. Men peyi etranje a, yo toujou bay kouran, toujou gen dlo, pa gen ratman bagay sa yo menm, w ap toujou peye yo. Sa vle di, jan kòmsi ou gen anpil bil pou peye. Sa ki, sa, m pral fè yon videyo apa pou sa. Paske, lè yon moun soti Ayiti, li vin difisil pou yo adapte yo avèk peyi etranje a nan sans sa. Nan sans chak mwa yo gen pou yo peye bil, yo vin santi sa nwizib, sa ba yo pwoblèm. E sa tou vin fè moun nan pa ka viv jan pou l ta viv an kominote a. Paske akoz de bil lan. E sa fè m ap fè yon videyo apa pou sa. M p ap ka fè yon videyo an plen. M p ap ka fè videyo a nan videyo sa ankò. M p ap ka pale de tout bagay sa. M ap fè yon videyo apa. Apa pou li. Donk, gen anpil, anpil, anpil lòt bagay, timoun. Gen anpil lòt bagay. Men m pa vle fè videyo a twò long, jan m te di nou an. Mwen pa vle fè l twò long. Mwen fè l pou ti pati sa sèlman. Nan, m bay 5 pwen sèlman nan tout sa yo. E ke nan lòt videyo, m ap vini avèk plis bagay, plis pwen, plis reyalite nan peyi etranje. Kijan sa ye, kisa k difisil, kisa ki fasil pou ou nan peyi etranje. Donk, m ap di nou mèsi, mèsi dèske nou te rete pou nou gade tout videyo an. M panse ke lòt moun tou ki gen lòt eksperyans, sa se pa rapò avèk eksperyans pa m. E lòt moun ki gen eksperyans yo tou, yo ka ekri yo nan comment lan. E men m ap fè, m gen pou m fè yon lòt videyo sou sa. Rete branche, abòne, share, like, comment. Please. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.